M entèpele w. Al chache mezi moun ki konplis nan lanmò a. Mennen yo ban mwen. Bèl fanm. Wi, papa. Bò isi a, nou pa travay pou lajan. Se apre rezilta. Wi, papa. Ou vini pou remèsye lwa yo pou travay yo fè a. Wi, papa. Men, si w pote yon bagay, ou ka depoze l atè. Wi, papa. Gade. Wi, papa. Ale. Pa di pyès moun afè w. Wi, papa. W ap tande rèl kay makorèl. Dakò, papa. Men bèl fanm. Wi, papa. Akonpanye w a sa. Wi, papa. M ka deplase, papa? Wi, pitit mwen. Ok, papa. Ou di m w ap bezwen m ijan. Mwen oblije bat pou m kouri vini apremidi a la. Sa k pase? Ann pale non. Ann avanse lòt bò a. M remake ke ou pa gen tan pou mwen, so mwen vle konnen ant travay ou an avèk mwen menm, m konnen sa pa enpòtan, men li enpòtan tou. M pa di pou jan w travay, fò w travay. Ou konnen sa w di m la a vrèman etone m e li fè kè m sote paske depi w wè ou gen yon fi ki ap kesyone w sou tan, ann fè yon ti poze la paske m santi nou mache twòp. Ok, m ka konprann ke nou pa wè souvan men ou konnen vrèman ou sot di l deja, se travay la. Men apa de travay la ou panse, èske ou met nan tèt ou yon lòt bagay anplis avan m ba w esplikasyon? Nòmalman se ou menm ki pral di m paske non sèlman abitid yo chanje, m pa ka wè w, jan w te konn ekri m chanje, se ou menm ki pral di m. Bon, m pa ka pran, si m ta pran tan ba ou tout detay yo nan moman yo, ou p ap kwè etou l ap pran twòp tan. Ah, mèsi. Eskize m, m pa wè lè w mete la. Ah, pa enkyete w. Okontrè, m vin lakoz. M gon bòl nouvèl pou ou, wi. Wi. Ah, non, non. Konsènan de sa nou t ap pale avan yè a, de ti dam nan ki disparèt la, mwen gen yon polisye ki rete bò lakay mwen. Misye vrèman, vrèman bon. M pale ansanm avè l pou l kapab ede m nan afè rechèch la. Ou t ap di m ti dam nan disparèt? Se mouri m di w papa mouri. Talè, talè, talè. Kouz, ou poko ka di m mouri konsa. Nan travay la, m pa, m gen yon sekrè ke m ta, m t ap kache w men m pa t di w li. E pozisyon m ki vin chanje, sa vle di chaj yo vin plis sou tèt mwen. Kòmsi lè m te konn wè m vini nan katrè, kounye a mwen oblije bat m fè sizè, dèfwa setè m ap soti nan fabrik la. Men poukisa w kache m sa, ou pa di m sa? Bon, sa se yon premye eskiz m ap mande w, paske m pa t di w sa. Men m te gen pou m di w sa kanmenm. Men ou panse m ap aksepte eskiz ou an konsa? Bon, dayè, mwen deja fè sa, ke m pa t di w. Li rete a ou menm nan moman an pou ke ou ban m yon pinisyon ki posib. Hum, pinisyon. Vwala. Men ou konnen ke de moun ki renmen, menm si ke travay ou, ou angaje nan travay ou, ou dwe bay mennaj ou tan, madanm ou tan, si ou renmen l vrèman. Bon, anfèt, ou gen rezon. Ou gen rezon. Si w pa vle pèdi m. Ban m di w, olye m pèdi w, si pou m kite travay la m ap kite l. Ou panse m se yon pwoblèm? Kounye a la, si pou m remèt pozisyon an m genyen an anplis la, m ka remèt li pou m rete estil menm jan n te ye. Se pa konsa n te ye, cheri? Ou ka di m wi konsa. Toutotan ou pa gen prèv, nou pa fè rechèch, leta pa deklare se kòmsi yo jwenn kò an, ou ka di m wi konsa. Se poutèt sa m pale a polisye a, misye di m l ap ede m nan afè rechèch pou m kapab jwenn li. Kounye a mwen vin pwopoze w èd mwen. M konprann kouzen. Men, jan bagay la vin ye la, pa gen kesyon de rechèch ankò, se yon kesyon de revanj kouzen. Kouz, ou gen pa konn sa w di a, ou di revanj. Lè w fè revanj, se kòmsi w te gen yon paran ki te viktim. Ou konnen yon moun ki te viktim. Wi, paske papa mouri. Misye tiye papa. E m di w sa kouzen, misye fouye tou l met papa l, e menm oze di moun yo piga yo pale bagay la, piga moun konnen. Epi tou kouzen, ou pa menm bezwen enkyete w pou mwen. Paske m gentan jere tout bagay. Se rezilta m ap tann. Bon, relasyon an, relasyon an e sou bato l ye, l ap balanse. Oh, kòman sa sou bato? Wi. Si w ta vle pou nou ta tounen menm jan ankò, fòk ke abitid yo. Epi tou, m pa ka plenyen pou atansyon, pou lanmou. Se ke m merite l. W ap fè m viv ak kè sote la wi. Ou konnen yon flè toujou bezwen dlo pou l awoze, se ke ou pa awoze lanmou an, ou pa konnen kisa ou dwe fè. Pa paske m pa vle w travay, m vle w travay. Bon, anfèt, mwen felisite w paske ou fè m rapwòch la, ou fè m santi sa. Paske dèfwa, nan relasyon yo, moun k ap soufri a, padon, moun k ap soufri a, li pa pale. Men yn fwa ke ou pale la, ou ban m yon gran opòtinite pou m amelyore de bagay. M pa vle w panse ke se lach mwen lach ki fè m. Ou pa lach, kòman ou fè lach? Kòman ou fè lach? Ban m di w yon bagay. On grenn fanm natirèl tankou w, ou panse ke m pral pèdi w la? Dayè m se yon pwofesyonèl, si travay sa kote m ye a la vin ka rann yon pwoblèm pou relasyon an, m pa gen pwoblèm bay vag. M ka toujou jwenn yon lòt kote pou m travay. E si w vle, ban m di w, si w vle, m pa gen pwoblèm mennen w nan travay la pou w wè responsablite m yo. Non, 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 non. Pou sa pa bezwen, m pral parèt stipid kounya. Li pa tèlman stipid, men li t ap bon tou pou w ka konnen kote mennaj ou ap travay. Paske si m te sou yon bagay, si m te sou foub ansanm avèk ou, m te ka pa chwazi montre w kote m ap travay. Men si w wè m chwazi di m ka mennen w kote m ap travay la, li pa yon pwoblèm. Jistis menm kouzin. Bon imajine w, ou poko konnen kisa ki pase a si moun nan mouri. Se poutèt sa mwen menm, Etanke kouzin mwen ye, m gen yon polisye ki zanmi m, m pale ansanm avè l, li di m konsa, enben pa gen pwoblèm, li pral ede w fè rechèch pou w kapab rejwenn Vava. Ou konprann? Jiska mentnan la nou kapab di li disparèt. Nou poko ka pibliye di ke l mouri. Ou konprann sa m di w la? Kouzen, m pa gen pwoblèm non, si w vle ede m fè rechèch. Kòm se yon tou l foure mete l, petèt kòm sa gen anpil tan pase. M ta jwenn zo a, m ka konnen bon kote nou te mete Vava. Pou m ta jwenn zo a, men, rechèch swadizan pou m jwenn Vava, m mèt retire sa nan lespri w, Vava mouri cheri, m di w sa deja. Antouka mwen menm, tout sa mwen m te ka fè, te ka pote pou ou kòm èd mwen, ou pa deside resevwa l. M pa ka anpeche w pran desizyon w. M di w sa kouzen, si se pou m jwenn kote misye mete kò Vava, Li mèt se zo a m jwenn. M pa gen pwoblèm. Manman ta jwenn li, li ta mete li yon kote. Men si se pou rechèch konnen w ap jwenn Vava an vi, negatif. Bon, si se reyèlman vre, sa w ap di a se yon bagay ou kwè, ou konfime ke l mouri, poukisa w pa ale jis ale epi lè fini w al pran zo a? Ki kote? M pa konn kote sa. Ah! E la gen rezon an. Sa vle di, ou pa gen okenn konfimasyon, ou jis ap fè dè zide. Poukisa w pa resevwa èd mwen? Enben m di w Pou nou mennen rechèch la, pou nou jwenn Vava. Pou m jwenn zo a, kouzen. Men retire sa nan lespri w, Vava pa an vi. Kouzin, bagay sa ka fè tèt ou pati. W ap pede panse yon ekip bagay, di yon ekip bagay, ou pa gen okenn prèv. Fò gen prèv nan men w, ou pa ka akize yon moun si w pa gen prèv. Ebyen kouzen trè byento w ap konnen. Kòm ou nan vil lan, ou gen pou tande rèl ka mako. Mwen menm, e kouzin mwen ye, mwen menm m ap fè rechèch pa m pou m wè si m ka jwenn li. Paske se kouzin mwen ye, si ou angaje tèt ou nan yon bagay, fò m la pou m ede w. Ou konprann sa m di w la? Men m espere se mwen menm ki gen rezon. Antouka cheri, ann kite sa paske diskisyon pap mennen nou okenn kote. Men non, men non, men diskisyon pap mennen nou okenn kote, men ou te jis fè m konnen sa, mwen panse se fache ou te fache anpil de sa. Non cheri, nou pa ka fache. E an pasan de sa tou, m ap di w sa, ou konnen m pa renmen, m pa renmen sa, kòm ou avè m la, m pap di w anyen, men ou konnen m jalou anpil. Ou jalou pou kisa? Ou panse m ap twonpe w? Non, m pa di w ap twonpe m non, men ou konnen. Ti wè wè ti konsèy sa yo kòmsi avè m ou vin kontre se mwen ou te bay men m pa konnen si ti konsèy sa se te espesyal li ye pou mwen oubyen si m gen rad espesyal mwen èske sa ou sòti lavèl bagay sa yo m pa. Ou konnen ou pale twò toksik paske. M pale twò toksik? Ou pale twò toksik. Oh ok enben ok pa gen pwoblèm. Ou konnen m fè w konfyans deja. Dakò? Si w fè m konfyans m panse gen bagay ou p ap panse. Bon, men fò m di w li. Ou konn kisa jalouzi ye nan relasyon? Ah, ou konnen byen. Pafwa l twòp. Li twòp, men li pa twòp. Men si m di w. Ou ka arive tiye wi lè l twòp. Non, m p ap tiye. Ok. Gade non pou m di w non. Ebyen ou gen enterè pou jalou. Egzakteman, si m gen enterè m ap fè enterè, m ap fè jalouzi pou byen m pi ka di m anyen. Gade non, m ap kite w la wi. Ebyen, m te kontan wè w. Ou trè bo jodi a. Oh, ou menm tou. Mwen, m pral di w sa, ou menm ou ta sanble se solèy la wi k ap briye la kote m kanpe a. Ou toujou ap fè m ri. Non, ou pa m fè sa, se mwen pou felisite w. Mèsi. M te kontan wè w jodi a. Konnen m pa t ka pa di w ke sa pa fè m byen. Egzakteman. Pa gen pwoblèm. Ok, chouchou. Mennaj ou la, tande. Mèsi, bebe. Dakò, cheri. Si w ta chanje ide, ou ta bezwen èd mwen, wa rele m, ok? Enben ok, kouzen. Mèsi kanmenm. Pa gen pwoblèm, cheri. Non, m ap fè sa, m ap fè sa. Antouka, e pa pou mwen fè sa. Paske mezanmi, se sèl moun ki te konte m e te rakonte m tout afè. Se sa k fè menm si m ta viktim, m ap fè tout sa depan de mwen pou m jwenn jistis. Epi m pa mande sa. Paske m pa konnen èske se manman an ki fè pati sa, paske m pa konnen. M pa santi m byen konsa. Antouka. Mami, ça va? Oh chéri. Chita la. Kòman ou ye la, mami? Mwen anfòm wi chéri, ou menm, kòman ou ye? Bebe, m pa ba w manti, m pa byen menm non. Ou pa byen cheri, sa k pase? Cheri, banm sa k pase deja. Pa di m se pou menm bagay la non, bay tèt ou pwoblèm nan. Alèz, paske m panse jou m ap konte la pou m mouri. Enben oke cheri. Pa dòmi non, BMG vin kote m la, m pral pale ansanm avè l oke. Oke cheri. Yo, sa k regle menm? Tann, m tap tann ou fin pale la, yo, pa di m ou di Rose bagay la non menn. Baz. Patnè m, Stéphane, ban m di w bagay baz, bagay la rive, misye te di m pa di okenn moun sa baz. Ou wè sa m di w, misye patnè m. M fè misye konfyans. Misye fè m konfyans. Misye di m piga m di okenn moun bagay lan baz. Demwazèl la mouri, moun pa konnen, misye ap degaje sove kite vil la baz. Yo, ou fin di m sa vrèman menn. M tèlman sezi baz, m nèk rive kot Rose la. Li mande baby sa k pase, poukisa w konsa, m tou esplike l bagay la wi freo. E sa k pi mal la, m tande l di konsa ke l pral tire revanch. Kòman pou mouri an? M pa t di w sa dam nan te di? Sa vle di pou sa w bay, gad jan w kapon. M pa t panse si w te kapon nan eta sa non. Kapon, sa vle di m pral nan jwe avèk manman ayisyèn. Moun sa yo pa jwe non cheri. Kisa w te fè? Ou te tiye yon moun? Non, men m te koupab tou nan sa k te pase a. Ou pa t koupab. Moun yo se presyon y ap bay, yo, ou konnen, e fanmi, y ap toujou pale yon fason. Men m pa wè pou ki rezon pou w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. M pè, m pè pou m pa mouri, e sa fè m ap bay tèt mwen pwoblèm konsa. Ok cheri, m pwomèt ou ke ou p ap mouri, ou p ap gen anyen, ok? Cheri, ou pa ka jis pwomèt mwen sa konsa. Paske, tande, manman ti pitit la jwenn goumèt la la egzakteman. Sa vle di tout sa k ap fèt yo sou do m yo tonbe. Kòman l pral tire revanj lan? Li pral tire revanj, Vava se zanmi l, donk bagay yo pa ka ret konsa. Rose bat kò l monchè, Rose kounya Rose ap fè bagay kòmsi kounya la Rose ap fè bagay pou yo kwaze avè l la pou yo fè l kouri. Cheri banm di w yon bagay, se sèl li menm ki te ka posede yon goumèt? Men se egzakteman goumèt ti pitit la vre, epi tou se vre se e goumèt li an vre. Sa vle di nenpòt sa yo fè la dèyè m li prale. E paske w fè kè w sote, ou pè. Ok men m pa panse gen anyen k ap rive w. Epi etire bagay sa nan tèt ou. M pa vin la pou sa. Poukisa w vin la? Kòman poukisa m vin la? M anvi wè w cheri, nou pase vini. E m pa kwè nan moman sa e bagay sa ap nan tèt mwen la non. Ou serye? Si m konnen depi w vin wè m nan, se pa kò ou pot pou mwen, se ansanm ou pral pran avè m. Men li nòmal, se mennaj mwen ye. Bon, m konn gen pwoblèm se vre, men mwen pa ka ranpli m pou m pa satisfè. Sa m fè? Bon m al benyen m. Bon, n ap monte ansanm nan epi pou n al benyen. N ale monchè. Ok. Se kondisip yo pat fanmi ki rapò lanmò lanmò vava genyen avè Rose bro sa e bagay paran bagay manman pil pawòl anpil. Pa bliye pa bliye paran vava men e kretyen. An ben Sitou pou mwen manman se kretyèn. Ebyen paran vava se vin gon bagay menn. E sak fè mwen menm wè tout sa menn e bouch mwen ki mete sa la menn bouch mwen pat wè si Stéphane gon bagay la menn map koupap menn paske sak pase lèm parèt lòt bò a m wè misye tris misye dim bagay la mwen menm antanke patnèm bon m pat menm fin fè w bon konfyans wè pito m pat fè w konfyans menm wè sam di w m parèt m di w bro men sak pase Stéphane bagay pil pawòl anpil vava Rose kounya wal rele Rose ou di bagay la. Talè, talè, te m di w yon bagay. Se te mennaj ou te nan sitiyasyon sa ki te mouri. Talè, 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 sa poko anyen. Se te ti son. Sa Rose di l pral fè menm? Ou tou ou pa, a monchè, gason w ye. Non, lè gen revanj, tande, lè gen revanj. Li di, kòm manman Vava se kretyèn, li menm li pral tire revanj lan. Manman, ou sipoze al benyen? Yes bebe, m swe, m sipoze benyen. Ou pa fè anpil tan non. Non, m pa fè anpil tan. Ok. Ou pa tou konprann, ou pa tou konprann nan ki sans. Sa vle di li pral lakay bòkò. Li pral tire revanj lan vrèman. Yo, banm di w bagay menn. Èske ou pa ka fè anyen menn kòmsi pou gentan di manzè defèt sa menn? Oh, m pa ka fè anyen la non paske y ap chèche. M menm gen enpresyon ke Rose gentan al pran manman papa baz. Bro, ann fè yon bagay ki pi senp menn. Sa k pase? Kòm se ou menm ki te rele Rose menn, ki te di l bagay la menn. Bay Rose yon pawòl menn, di l pou l ka defèt sa k te fèt lan menn, eseye pale ansanm avè l de sa pou wè. Di l sa, yo, bagay la mwen goumen la wi frè. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen tounen dèyè la ankò non. Epi tou menn, deja, te m di w yon bagay. Se te yon ti sè ki te nan, ki te nan pozisyon an. Si se ti sè m baz, ti sè m, w ap kounye w pale de ti sè m, menm Yo, se menm bagay la menn, se yon jèn fi. E pa bliye ou rekonèt Vava trè byen menn. Si se nan konba Vava t ale, li te tonbe, li te mouri, li pa t ap mouri nèt. Menn. Yo, yo, jèn fi a pa ka mouri. Bro, ban m kite yon mesaj vokal pou Rose menn pou wè si l pa t ka. Non, monchè. Pa gen tounen dèyè la ankò bro. Desizyon l fin pran l pran l nèt wi baz. Papa li menm li pa moun ki mouri ki pa moun pa konn Stéphane m pa konn si son tou l fouye l oubyen nan tou twalèt li lage l yo pa jwenn li an papa pa moun li menm. Bro m pap rete non. Sorry bro men e sezi m te sezi ki fè m te lage bagay la men. Non m pap rete non baz ou fè. Revanj wi revanj pral gen revanj wi bro. Tout sak anndan vant mwen tounen dlo la. Bon e pa ou si gen pou mouri e pa ou k pral mouri monchè. Yo m lage man. An e pa issue n ap pale. Bay respè baz. A n ap pale bro pa tcheke m demen. Cheri, m pa p rete cheri m ale. M wè yon bagay pase devan m 2 fwa nan bouch la wi. Kòman w pa p rete a menm? Ki bagay sa w ap di konsa? Ki bagay sa? Sa l ap di konsa? Bebe, m pa wè anyen non men. Cheri m wè l wi. Jan m gentan motive la men. Cheri piga e espri tifi a non ki nan kay la. Espri ki tifi sa? Kounya yo kwè nan bagay sa yo? Enben bon m wè bagay la pase devan m 2 fwa. E tout motivasyon sa w t ap ban m talè a deyò a? Vini manmi m gentan. Cheri men sa s on lòt bagay m wè l. Bebe, m gentan fin motive la, m byen prepare m pou ou la. Kounya w ap di m ou prale, kote w prale a? Vini manmi. Men nèg yo ranse anpil wi mesye. Kounya yo, demwazèl la fin mouri, yo fè konplo yo antre yo, yo antere l oubyen yo fouye yon tou yo lage l kòm e menm antere a, epi yo vle pou sa te ret sekrè. De tout fason, lage bagay la nan men Rosie di l pral vanje. Ke vanjans lan fèt, paske demwazèl la, se pa ti bèt li ye, li gen fanmi tou. De tout fason, m al pale a madanm mwen papa. Cheri m pap rete gon bagay m pa konprann m pè bagay la pase devanm lèm pral sòti la m wèl m panse se panse map panse poutan se pa vre m wèl wi ou pa kwèm cheri banm rad mwen m ale banm met rad sou mwen m ale. Met rad sou ou paske ou fè moun motive kounya la wap pale m de bagay menm. Kèt man. Si Rose al tire revanj pou Vava, sa vle di lal pral atake Stéphane. Sa vle di a Stéphane sanlè pèdi vil. Bagay sa m ta fè la non menn. Si m gen nimewo telefòn Rose, m ta fè jan m gentan pale avèl e non Polo di l gentan di manman Vava bagay la. E m pa ka di Stéphane anyen, si m al di Stéphane anyen, on bagay, Stéphane ap tou panse mwen menm ki trèt men mwen menm sèl li te di bagay la menm. Kyèt! Bagay la mare la wi. E oh gon bagay m te ka fè menn, m te ka tcheke Stéphane, di Stéphane moun li te peye pou antere Vava a genlè lage bagay lan. Kounye a non. Moun li te peye pou antere Vava, lè Stéphane al fè l esplikasyon, si se pa li menm, kounye a l kay fon vye maji, epi mwen menm m ka viktim paske se mwen menm ki di bagay lan. Kot valiz mwen? Stéphane! Chéri! Sa k pase? Kman sa w gentan ale? Sa w gen la? Bebe, valiz mwen m ap chache wi. Valiz? Ou te vin avèk valiz? Wi, e la m depoze l, m vin la m ap pran valiz mwen pou m ale, m pa wè l. Raple w byen si w te vin avèk valiz cheri. Paske nou pa ka nou de a la, w ap chache valiz ou pa wè l. Sa vle di pa la. M pa janm mache san valiz mwen. Se ladan pyès mwen ye, tout afè m ye. Telefòn mwen nan valiz la. Wi men se pa mwen ki pran l, e pa ou ki deplase l la, sa w sa w vle di? Cheri m pa vle di anyen non. Men m te gen valiz mwen la kote m. Cheri m pa konn sa w di nan. Dan yo deja gate sanm anndan yo la, wap mande m valiz. Wouch. Bebe, jan w serye a la, genlè w pèdi valiz la vre. Ou pa t raple w si w te pase yon kote, ou bliye kote ou te pase a? Ou serye? Se la m vini tou dwat wi. Lè m ap vin la, m pa janm pase lòt kote non. Enben ok cheri, men sa n ap fè. Nou prale nan ti pòs polis anba a, nou pral kouche yon plent. Pou si jodi a e pèdi ou pèdi vrèman, si yon moun al vòlè sou non w, pou yo ka konnen ke se pa ou vrèman. Ok? Wi, ou pa bezwen pè cheri. Se just pyès ki pèdi, ma ou gen kòb la fè lòt pou ou. Pèdi pyès yo grav. Sa m pral di mari m lè m rantre? Kot valiz mwen, kot telefòn mwen, kot paspò m? Yo pa dakò cheri, nan Sendomeng nou ye. Wap jis di misye pandan wap mache, e 2 ti vòlè rale valiz ou nan sou yon moto. Bon misye ap konprann, ou jis fè lòt papye. Ok, sèlman sa nap fè, jan m di w la demen si Dye ve, nou pral nan pòs polis la pou nou ka kouche plent lan ok. Ebyen ok, m ale. Kite m konsa vre men. Kite m konsa vre men. Ou ale ou pa ba m yon ti bizou menm.